Season. Bonjour, bonsoir. Sa pral depan de lè ou pral gade videyo sa. Non pa m se Maître Dol Jean Camille. Alò nou pote yon ribrik dwa pou ou nan sousi pou kapab evite tonbe nan yon seri de pwoblèm nan lavi kourant paske dwa gen pou misyon reji lavi an sosyete oubyen òganize sosyete a. Alò s on emisyon n ap gen pou n pote plizyè sijè ki daktyalite. Donk sou chak sa ke ou menm w ap gen pou fè nan vi w ke ou abitye fè men gen kèk ti bagay ke ou inyore ebyen se objektif emisyon an sa nou pral pote anpil eklèsisman pou ou sur le plan juridique nan kad emisyon sa. Alò pou kòmanse, jodi a sijè n ap gen pou nou trete mezanmi, s on sijè daktyalite, s on bagay ke fanm avèk gason ap sibi non sèlman an Ayiti men nan mond lan. Men, moun yo gen anpil bagay ke yo pa konnen, ki fè ke yo tonbe nan sa yo pa dwe tonbe, oubyen genyen anpil neglijans ki pote an la matyè. Sijè a se kisa? Nan bon kreyòl, se kout pitit. Nou chwazi trete l an kreyòl, se pou tout moun kapab konprann kisa nou pral di yo. E pou nou kapab demare l, n ap gen yon referans legal ki se Loi sur la paternité, maternité et la filiation ke moun yo abitye rele lwa sou patènite responsab. Kout pitit, se yon bagay ke gason pran nan lavi kourant, pa sèlman an Ayiti, men se nan mond lan. Ebyen lwa sa li pral mete lòd nan dezòd pou di bon dezòmè ou menm kòm gason men ki aksyon ou ka fè e ou menm kòm fanm men ki aksyon ou ka fè. Men avan sa si nou antre nan kòd sivil ayisyen an nan atik 293 li, li te di konsa ke On papa ki bezwen di on pitit pa pou li, li gen pou l pwouve ke antre 180 tièm jou de gwosès la ke timoun sa pa pou li. Men lwa sa li menm, se sa k fè anndan atik 293 la, li di tout enfant conçu dans le mariage a pour père le mari. Yon egzanp klè, ou marye avèk yon fi, fi a kouche avèk yon nèg deyò, li ansent, otomatikman ou menm ou se papa timoun nan. Donk sa se pa prezonpsyon. Yo rele sa prezonpsyon pater isè, sètadi ke ou se papa timoun nan. Donk jiskaske timoun nan fèt, ou se papa timoun nan. W ap okipe yon pitit ki pa pou ou. Ebyen nan ka sa, ou gon sèl aksyon pou fè, se aksyon an dezave de patènite. Donk, atik 293 kòd sivil la, se posiblite sa ke l te bay, pou ke ou kapab fè yon aksyon an dezave de patènite. Men aksyon sa li konn poze anpil pwoblèm, li konn mal pou fèt, paske gason an tèlman gen prèv pou l bay, fòk li montre li te nan enkapasite fizik, oubyen lè nou di enkapasite fizik, sètadi ke swa li te gon pwoblèm o nivo de ògàn jenital li ki te pèmèt ke li pa t ka ansent fi a lè sa. Oubyen, si l montre ke li pa t prezan lè fi a te ansent lan. Men la, tout prèv yo revyen a li menm. Ebyen lè sa, lwa sou patènite responsab la, li vin modifye oubyen aleje bagay yo pou gason. Lè l modifye li aleje yo, se pa yon pwosedi ki senp ki rele ADN. Donk, on gason konnya ki genyen yon fi ki ba w pitit, ou santi l pa pou ou, lalwa ba w posiblite pou fè ADN. Se konsa tou on fi ou ansent pou on nèg, Nèg la di w pitit la pa pou li, tann pitit la fèt ou menm ou fè ADN. E anndan lwa sa yo egzije ADN nan menm, sètadi ke ke gason an vle, ke l pa vle, l ap gen pou l fè ADN nan. Donk ADN nan se yon obligasyon, se yon mwayen pou pwouve ke pitit la pa pou ou. Patènite, matènite e la filyasyon an, objektif prensipal li se pwoteje timoun yo. Timoun, daprè lalwa, se tout moun ki poko gen 18 an. Donk, antanke moun ki poko gen 18 an, ou sou kont paran w. Donk, apati de se moman, lwa sa li pwoteje timoun yo kont famiy monoparantal. Donk, nan tradisyon ayisyèn nan, se manman, papa ki leve timoun. Bon, nan tout mond lan. Pandansetan, lè ke moun yo divòse, genyen dè zefè ke sa fè sou lavi timoun yo. Ebyen, pandansetan, lwa sa pwoteje timoun yo kont famiy monoparantal. Li pwoteje gason kont kout pitit. Li pwoteje medam yo kont gason k ap ansent fi ki pa vle okipe timoun yo. Epitou li pwoteje timoun yo. Puiske, dans la législation sur les mineurs e menm nan Convention relative aux droits de l'enfant du 20 novembre 1989, nan tout sa li gen kòm kontni, li priyorize ce qu'on appelle l'intérêt supérieur de l'enfant. Donk, l'enfant doit être protégé en tout état de cause. Donk, lwa sa pwoteje timoun yo kont tout abi paske timoun yo gen dwa tou. Donk, objektif lwa sa se pèmèt timoun yo viv nan yon fanmi. E konstitisyon ayisyèn nan nan atik li yo 259, 260, 261, 262 pwoteje lafanmi. Lafanmi an la matyè li konpoze de manman, papa, pitit. Sa nou rele fanmi nikleyè. Donk, li konpoze de manman, papa, pitit. Ebyen, pou sela, lalwa egzije timoun nan dwe viv nan fanmi l. Yon lòt bagay ki enpòtan ankò, nou menm kòm paran nou dwe konnen timoun nan gen pwòp dwa pa l. Sètadi ke, yon egzanp klè, timoun nan gen dwa gen chanm ni, li santi li okipe nan chanm ni, li di w pa rantre. Donk, ou menm antanke paran, lè l di w pa rantre, ou pral tenas pou w antre, men non timoun nan gen dwa, oubyen timoun nan gen aksè avèk vi prive tou. Oke? Dezyèmman, timoun nan tou li gen dwa avè sa k rele tout sa ki pou fè l byen. Donk se pou sela ke lwa sa pwoteje timoun nan nan tout entegralite l paske jan m te raple l deja selon konvansyon relative aux droits de l'enfant du 20 novembre 1989 des Nations Unies, l'intérêt supérieur de l'enfant prime en tout état de cause. Sa di ke jèn fanm, jèn gason k ap fè pitit, kontwole nou si nou vle gen yon meyè sosyete, ebyen timoun yo dwe evolye, edike nan yon atmosfè ki favorab. Donk, konstitisyon an li pwoteje lafanmi, jan nou raple l deja nan atik yo 259 a 262 ki pwoteje lafanmi, paske lafanmi an sosyoloji li se lieu de socialisation primaire, donk se la timoun nan kòmanse konn valè sosyete a, valè e edikasyon familyal la ki pral elaji anndan sosyete a. Donk, otomatikman, ou fè yon pitit, ou estime ke li pou yon gason, ebyen, si gason an di timoun nan pa pou li, ou sipoze tann timoun nan fèt, ebyen, pou fè ADN. E, si nèg la pa vle fè ADN, lalwa kontrent li pou l fè ADN pou ke li konnen si timoun nan pou li ou pa. A ce niveau, ou pral jwenn nan atik 6 lwa sa ki di ke ou menm kòm gason, si ke fi a te di timoun sa pou ou, ou fè ADN, ou remake timoun sa pa pou ou, ou gen rekou pou fè pou kapab fè fi a dedomaje w nòmalman. E, nan atik 7 li, ou menm kòm fi, li bay tout pwosedi pou ke gason an kapab fè tout sa ki depann de li pou l fè ADN nan. E li menm gen kontrent pa kò. Kontrent pa kò ki vle di kisa? Si nèg la pa vle fè ADN nan, lalwa bay jij la posiblite pou fè arete nèg sa pou l fè ADN nan pou l kapab dekouvri si timoun nan pou li ou pa. Donk, sa ke lwa sa, se tout posiblite sa ke li bay a yon fi, a yon gason pou ke ou menm kòm fi ou gon pitit gason an pa okipe l, ebyen lwa sa ba w posiblite pou fè nèg la okipe timoun nan pa la procédure d'ADN ou menm kòm gason ou estime ke timoun nan pa pou ou, li bay posiblite pou kapab fè ADN pou di ki ka ki pral pwouve si timoun nan pou ou ou pa. Donk, lwa sur la paternité, maternité et la filiation du 4 juin 2014 Moniteur numéro 105, li pwoteje l'intérêt supérieur de l'enfant, li pwoteje la famille, paske la famille se lieu de socialisation primaire. Donk, pou ke nou kapab konkli, n ap fè w konnen ke si ke ou genyen yon timoun kòm gason ou estime k pa pou ou, pwosedi la senp mezanmi, ou fè yon ADN. Donk, si timoun nan pa pou ou, fi sa pral gen obligasyon pou l dedomaje w daprè atik 6 lwa sa. Ou menm, kòm fi, ou genyen yon pitit, ou di se pou entèl li ye, na nèg la ta konnen oubyen ou menm ou konnen pètinamman se pou nèg sa l ye, nèg la pa okipe l, ou gen dwa tou sezi enstansye nèg sa lajistis pou ke li kapab okipe timoun sa, pou l konnen ke se li menm ki papa timoun sa tou, c'est par le procédure d'ADN. À partir de ce moment, gason p ap pran kout pitit, fanm p ap gen pitit nan men yo ki pa okipe epi papa ap mache gwo gra, li pa pran swen timoun yo. Donk, nan premyè emisyon sa, se sa nou te pote pou ou. An rezime, n ap fè w konnen ke sa nou te debat pou ou, se te lwa sur la paternité, la maternité et la filiation ki te pibliye dans le journal officiel Le Moniteur numéro 105, lwa du 4 juin 2014 ki pale de Kòman on gason ka pwouve ke yon pitit pa pou li pa la procédure d'ADN nan article 6 li e article 7 la ki bay posiblite avèk gason sa pou l kapab enstansye fi sa an jistis de manière pénale pou fi a kapab dedomaje l pou kote ke li t ap okipe on timoun ki pa pou li. E l bay posiblite tou avèk fi a pou l rele nèg la lajistis nan article 6 pou ke nèg la kapab konnen pitit la se pou li toujou pa la procédure d'ADN e dans ce cas jan nou te di l deja lalwa fè obligasyon kote ke yo ka menm arete nèg sa pou l fè ADN nan ki pral pwouve wi ou non pitit la se pou li. Donk tout ceci c'est dans l'intérêt supérieur de l'enfant selon la Convention relative aux droits de l'enfant du 20 novembre 1989. Donk, à partir de cela, m panse ke on fi pral konn sa pou l fè lè l gen yon gason ki pa okipe pitit li, e se konsa tou gason an pral konn sa pou l fè lè yon fanm ba l on pitit ki pa pou li. Donk, nou ouvè avèk tout kesyon. Tout kesyon gen pou poze, poze yo nan kòmantè la e n ap reponn ou avèk plezi. Konsa tou, ou bezwen konsiltasyon tou, nou la, Maître Dol Jean Camille pòt li ouvè pou l kapab ba ou konsiltasyon an la matière. Mèsi tout moun ki t ap swiv li. Donk.